Bonswa. Jodi a, sou Reyon Motivasyon, nan Aurore TV, nou vin pale nou de chanjman. Anpil nan nou renmen chanjman, pa vre? Men, kiyès nan nou ki ta renmen chanje? Kite m di w, ou menm ki ta vle estrateji w ap antreprann nan biznis ou an chanje, chanjman an dwe kòmanse nan ou. Ou menm ki ta vle viv yon lòt jan, ou menm ou dwe chanje sa ki lakay ou. Ou ta vle vi espirityèl ou chanje, ebyen fè chanjman an kòmanse lakay ou, ok. E jan ke ou menm ou konn eseye fè de bagay, ok, fòk ou kòmanse e chanje manyè w ap fè bagay, w ap fè, w ap pran desizyon yo nan biznis ou an. E tout seri de desizyon ke ou menm ou kapab pran ki kapab voye w a lechèk, ok, pa jis bay tò avèk yon lòt, non. Ou menm ou dwe fè chanjman soti nan ou menm. Pou w chanje, ok, fòk ou menm ou konsakre yon ti tan avèk pwòp ou menm pou w wè kisa ki pwoblèm nan. Paske fò m di w, pwoblèm nan pa ni sa w ap antreprann nan. Pwoblèm nan pa ni legliz ou ye a. Ok? Pwoblèm nan pa nan okenn pwòch ki bò kote w. Pwoblèm nan se nan ou. Se ou ki pou chèche solisyon avèk pwoblèm nan. Si w vle chanje, ou dwe ou menm mete w an kondisyon pou w chanje. Ou dwe chèche sa ki pa bon lakay ou, ok, pou antre sa ki bon. Paske chanjman, ou ka chanje, men se ou ki pou pran desizyon pou chanje. Tout chanjman vini de yon bon desizyon. E pou chanjman sa vini, se ou menm ki pou envite l a vini lakay ou. Pou envite l, fòk ou menm ou dakò, ok, ke sa, ke jan ke w ap mennen vi w jounen jodi a pa bon, ok, pou ou menm ou fè yon entrospeksyon de ou menm, pou ou retire tout sa k pa bon, ok, pou ou antreprann yon lòt inisyativ nan legliz la, ok. Ou santi ou vrèman pa zele nan sa k ap fèt anndan legliz la, ou dwe kòmanse kapab poze tèt ou tout yon seri de kesyon, tout yon seri de kesyon sou tout sa ou menm ou wè ke w ap antreprann ki pa bon, ok. Si w pa t konn fè, si w pa t konn li, li, aprann a li, aprann a gen yon total kominyon avèk Bondye. Sa se nan vi espirityèl ou. Nan biznis lan, gen tout yon seri de estrateji oubyen gen tout yon seri de atitid ke ou menm ou te genyen avèk moun k ap bouje avè w yo, ok, ke ou menm ou wè sa pa pote fwi, non. Ou pa dwe kouri ale nan yon total kritik avè yo, non. Ou dwe ou menm fè yon entrospeksyon de ou menm pou w chanje de estrateji, paske fò m di w, chanjman an, li dwe kòmanse nan ou menm. Se ou menm ki pilye a. Se te ti pwen sa ke n te vle fè w pa. E deja nou swete w yon bòn vizyonman.